So, jodi a, m ap pataje de twa ti eleman avèk nou de rezon ki fè ke m ap fè egzèsis avèk Stephen depi avril 2022. Kisa eksperyans sa a pote pou mwen an tèm de rezilta ekonomik oubyen de disiplin pou kesyon egzèsis ki obligatwa ke tout moun ta dwe fè, men malerezman nou pa toujou kapab kenbe yon bon disiplin nan sans sa. Alò, kite m di nou ke mwen menm mwen pa vrèman yon espesyalis nan kesyon kriptomonè, blockchain, men pa kont se yon bagay ki te atire atansyon mwen depi fen ane 2021. Donk, m te fè pati de Boulpik, kominote Boulpik la, Boulpik Academy. Donk, m te kòmanse fè yon aprantisaj ase enteresan e mesye yo vrèman genyen yon seyans de fòmasyon pou tou lè nivo, menm si w te a zewo, paske mwen menm pèsonèlman, mwen pa t gen okenn konesans ditou, ditou, ditou de kriptomonè. M te tou senpleman enterese avèk dropshipping, ok, men m pa t vrèman te gen okenn konesans nan kesyon de kriptomonè. Donk, se gras avèk Boulpik epi Mèt Gra ki li menm te fè yon long prezantasyon sou kont Instagram li ki te prezante StepN kòm yon move to earn. Yon move to earn se yon nouvèl tandans ke yo kreye sou mache kriptomonè a, se NFT, ok. M pa bezwen ban nou detay teknik, men yon NFT se nenpòt bagay ke w ka genyen, ou ka transfòme li an yon NFT ki se sanse vin yon token tou. Pou moun ki gen konesans nan kesyon kriptomonè, y ap gentan kapab wè egzakteman de kisa sa vle di yon token. Donk, nòmalman, StepN se yon move to earn, kote ke menm jan jodi a ou kapab monetize aktivite ke w ap fè sou rezo sosyo yo, y ap peye w pou yo, ok, sou diferan platfòm yo. Se konsa tou, moun ki sanse ap fè egzèsis tou lè jou, ki kenbe yon minimòm de disiplin, donk pou yo ankouraje ou kontinye nan yon sans kenbe menm disiplin sa a, donk yo monetize egzèsis la. Yo monetize aksyon ke w fè pou w kapab fè egzèsis de tou lè jou. Se ase enteresan, sitou kòm antreprenè, nou konnen ke yon antreprenè se moun k ap chèche solisyon rantab a pwoblèm yo. Kisa pwoblèm nan ye? Pou mwen menm pèsonèlman, li te reponn avèk yon pwoblèm ke m te genyen, yon bezwen ke m te genyen. Mwen te gen yon sipwa, nitrisyonis nou, Doktè Joseph Auguste, ke nou tout konnen, ki te gen emisyon sou Karayib FM, ki aktyèlman gen emisyon kounye a sou Guy Wewe Radio a, paske akoz de sikonstans peyi a, pwoblèm ensekirite nan peyi a, donk li oblije rezide Etazini e li genyen Wellness Center ke anpil nan nou kapab gentan konnen e m ap ankouraje nou al vizite li. Epi li menm li te mande ke pou mwen fè omwen 5 èdtan de mach pa jou. I mean, pa semèn, padon. Ok, 5 èdtan de mach pa semèn pou m te kapab jere sipwa ke m te genyen. Se pa t yon egzèsis ki te twò fasil pou anpil nan nou ki pa janm fè egzèsis oubyen ki kòmanse, ki pa janm vrèman fini. M te kòmanse ale nan gym nòmalman. Ou konnen, menm jan nou fè li chak jou. So, si gen yon lòt bagay ki gen priyorite, nou jisteman pa renouvle membership nou. Epi, nou pa ka kenbe disiplin. Ok? Donk, alòske nou te vrèman gen nesesite pou ke nou te rezoud pwoblèm sa, ok. N ale kay medsen, yo di nou ke fòk nou fè egzèsis, nou kòmanse, men nou pa fini. So, STEPN vin rezoud pwoblèm nan paske selon sistèm ke yo itilize pou yo enimere w la, donk ou gon kantite de enèji yo itilize, yo ba ou pandan 24 è de tan. Donk, chak 6 è de tan, selon enèji ke w genyen disponib, selon kantite tenis ke w achte, donk ou pral genyen nonb de enèji a. Donk, li kòmanse pa 2. Sa vle di chak tenis ou genyen, li ba w 2 enèji. Chak tenis ou genyen. Men pa kont, sistèm nan fèt yon fason, jan yo fè li, m gen 30 tenis, sa vle di m ta dwe gen 60 enèji. Amen. Sou aplikasyon sa sèlman, sou aplikasyon sa sèlman, m gen 30 tenis, gen yon dezyèm aplikasyon gen 4 tenis, amen, 3 tenis ki gen 4 enèji. Donk, men STEPN pa bay li, chak tenis ba w 2 enèji reyèlman nan sistèm nan, men chak tenis vo 2 enèji. Ok, menm si yo pa ba w li konsa, pa egzanp, pou m genyen 20 enèji ke m genyen la jodi a, m bezwen 30 tenis. Ok? Donk, gon fason k fèt, epi chak tenis yo genyen diferan tip de tenis. Genyen, m kwè m te di sa nan lòt videyo a, gen tenis uncommon, gen tenis common, gen rare, gen epic, gen legendary. Chak nivo tenis sa yo, yo menm yo ba w on enèji anplis. Ok? Donk, nan sistèm nan, chak pou 24 è de tan, yo ba ou, chak 6 è de tan, yo divize kantite enèji total la pa 4, epi yo ba ou. Sètadi, mwen menm ki gen 20 enèji aprezan, chak 6 è de tan, yo ban m 5 enèji. Right? Yo ban mwen 5 enèji. Donk, nòmalman, 5 enèji sa, yon enèji egal a 5 minit de mach. Chak enèji egal a 5 minit de mach. Donk, ou ka imajine. Ok? Donk, lè m ap mache pou 20 enèji, donk se 20 miltipliye pa 5. Ok? Donk, sa vle di, otomatikman, m fè apeprè inèdtan edmi pou m mache chak jou, ok, pou m kapab konsome 5 enèji ke yo ban mwen. Men, a note, si ou fin pase 24 è de tan, ou pa itilize enèji ke w genyen an, li pa renouvlab. Ok, sètadi ke yo kòmanse bay enèji yo 9 è di maten, ok, 3 zè de lapremidi, 9 è di swa, 3 zè di maten. Ok, 3 zè di maten. Donk, sa vle di ke si 9 è di maten an rive e ke ou menm ou pa konsome enèji ke ou te genyen nan jou avan, otomatikman, l ap toujou rete avèk kantite enèji a. Ou pa pral jwenn yon enèji anplis ki pral ajoute sou lòt 9 è la. Donk, enèji yo pa kimilatif. Jiska jodi a la. Donk, m pa konnen si pi devan STEPN ta ka toujou ogmante l oubyen chanje sa, men jiska kounye a, enèji yo pa kimilatif. Se enèji ke w genyen, ou jis konsome l. Alright? So, mentnan, ban m atire atansyon nou sou vrèman, sa se bezwen ki fè ke mwen menm mwen te antre nan STEPN, paske m te bezwen vrèman reponn avèk, rezoud pwoblèm ke m genyen, m pa t kapab kenbe disiplin pou m te fè 5 èdtan de mach pa semèn ke doktè a te rekòmande m pèsonèlman. Mentnan, gen aspè ekonomik la, aspè pri a, ok? Nòmalman, lè Mèt Gat ap prezante STEPN, token ke w ka ganye an, ki se JST, ke w te ka ganye sou li, li te vo apeprè 1 dola. Ok? Li te vo apeprè 1 dola. Mentnan, lè mwen menm mwen pran desizyon pou mwen antre, pou m fè premye akizisyon, akizisyon premye tenis mwen, JST te gentan a 6 dola 14. Ok? JST te gentan a 6 dola 14. Ok? Donk, men m te gen 2 enèji. Avèk atribisyon ke tenis mwen genyen, 2 enèji sa a pa t ka pèmèt mwen fè plis ke 11 JST. Gen yon sistèm de reparasyon, lè w fin mache avèk tenis lan, fòk ou repare tenis lan. ou peye yon kantite de GST pou prepare l. Donk, m te konn rete apeprè avèk 8, 9 GST kòmsa. Ok? Donk, premye mache m mache, mwen te genyen anviwon 60 dola ke m te fè. Ok? 60 dola ke m te fè nan 10 minit. Ok? Paske, jan m di a, chak enèji se 5 minit. Nan 10 minit, donk, ou gen posibilite pou te fè sa. Se enteresan, en? Paske non sèlman li rezoud pwoblèm ke ou genyen pou kenbe disiplin, pou fè spò. E by the way, lè nou di spò obligatwa la, se obligatwa, ok? Se obligatwa, dan le sans ke menm jan ke ou bezwen fè tou sa ke ou bezwen pou bay kò a kòm nouriti, ou bezwen bwè dlo, si ou pa bwè dlo, w ap dezidrate. Natirèlman, depi ou pa fè egzèsis fizik, ou pral genyen kalori, ou pral gen grès. So, m pa espesyalis nan domèn nan, men li nesesè pou fè egzèsis fizik. Ok? Li nesesè. Ok? Donk, se pa jis ou fè egzèsis fizik paske ou vle vin yon atlèt, oubyen ou fè egzèsis fizik paske ou wè moun ap fè egzèsis fizik, oubyen ou fè egzèsis fizik paske ou jis pran feeling ou nan fè egzèsis fizik, se yon aktivite li ye. No! Se kòmsi se yon preskripsyon natirèl ke fòk ou menm ou fè egzèsis. Ok? Ou pa oblije al mache, ou pa oblije al nan gym, ou ka toujou gen mekan elektrik ou lakay ou pou ou menm pou fè egzèsis ou. Ou konprann? Donk, sa vle di ke StepN reponn avèk yon bezwen de sante. Ok? Sa vle di, se yon pwojè ki li menm vrèman chita sou yon bagay ekstraòdinè kòm bezwen pou rezoud. Donk, li ka toujou disparèt paske li lye avèk kriptomonè. Ok, donk, toujou gen anpil bagay ki rive avèk nenpòt pwojè, nenpòt antrepriz tou, ok, kapab kraze, men m te vle atire atansyon nou sou sa. Mentnan, ann retounen sou kesyon de de enèji ke n te konn fè e kòb ke n te konn fè, se pa li menm ki priyorite a. Li nesesè, I mean, li enpòtan, paske, ekoute, m peye kòb pou m te achte tenis la, pa sèlman pou m reponn a bezwen fizik mwen, paske y ap ban m retou sou sa m te fè a, envestisman ke m te fè a. Donk, fòseman, m ta toujou renmen genyen plis kòb ke l posib, ke m kapab fè, men fò m te antre nan sistèm kote ke pou m te genyen kantite de enèji StepN bay la, pou m kapab genyen maksimòm de token ke yo ofri. Donk, selon plan ke StepN genyen, jan sistèm StepN nan etabli a, pou w genyen maksimòm enèji an, fòk ou genyen maksimòm tenis lan. Maksimòm enèji an ki se 20, ke m genyen jodi a, ok, e maksimòm tenis lan ki se 30, ke m genyen jodi a. Men m gen 34, paske m gen 2 aplikasyon. Donk, an tou, sou 2 aplikasyon sa yo, m fè egzakteman 24 enèji pa jou. Ok, sou 2 aplikasyon, sa vle di m bezwen 2 telefòn diferan pou m kapab fè sa. Donk, nenpòt kote ou ye, ou kapab fè menm bagay la tou, depi w gen yon telefòn ki a nivo pou kapab pran aplikasyon StepN nan, paske li pa moute sou tout telefòn, malerezman. Fòk ou gen yon smartphone, men se pa nenpòt smartphone. M pa konnen ki vèsyon ke l bezwen ye, men aplikasyon an, li egzije kanmenm ke w genyen yon vèsyon ki apwopriye pou w kapab mete aplikasyon an. Right? So, sa vle di ou Ayiti, ou nenpòt ki kote, ou Sendomeng, ou Chili, ou Brezil. Dayè, nan gwoup StepN an anglè a, m kwè l gen 100 000 moun ladan l. M kwè m te di sa nan lòt videyo a. Donk, sa vle di ke lè ke ou menm ou reyalize ke gen 100 000 moun ki deja enterese sou youn nan platfòm ke gwoup ke StepN genyen, donk ou wè se yon pwojè ki ase enteresan e ki ta dwe al lwen. Al lwen dan le sans ke GST te deja rive 8 dola, ok, nan 2021, ok, I mean 2022, fen 2021, kòmansman 2022, ann di 2022 rive jis lè mèt Gate prezante jan n di l te a 8 dola an 2022, donk janvye, m pa sonje dat li lanse egzakteman, eskize mwen, ok, men pou di w vrè, mwen menm te achte li an avril, premye tenis mwen an, ok, ki te koute m 17 solana, 17 solana, alepòk yon solana te vann 85 dola, ok, m te achte l pou 17 solana, right? So, rapidman, pou m di sa, Lè sa a, tenis yo te ekstrèmeman chè. Ekstrèmeman chè. Tenis ki te vann pi ba pri a, m kwè ke li te vann 600 dola. Tenis ki te vann pi ba pri a, li te vann 600 dola. Donk, pou m te ka posede 30 tenis jodi a, alepòk fò m te gen yon minimòm de 18 000 dola. Donk, m ap fè w saj, yon nouvo pwojè, yon pwojè ke w ap teste, menm si se te 5 milyadè yo, m pa kwè yo t ap kouri mete 18 000 dola ladan l. Ok, so, m te bezwen fè premye pa a, e m ta pral devlope yon estrateji, m gade kisa l ye, epi m ta pral envite de twa zanmi pou nou kapab fè yon ti kominote, paske anpil pwojè kripto monè oubyen NFT oubyen nan kesyon teknoloji, nouvèl teknoloji a, pou moun kapab pwofite de entènèt la pou ou kapab bati richès. Donk, si ou fè li pou kont ou, tankou jan yo di li, ou prale vit, men si ou fè l avèk yon gwoup, ou prale trè lwen. Donk, se sa k fè nou rive nan wo nivo sa, se paske m pa pou kont mwen, mwen genyen omwen 10 lòt patnè ki ansanm avèk nou, ki yo menm tou pa t pran risk pou yo te achte yon tenis nan pri ke m te achte li. M te di yo n ap diminye pri a e ke nou kapab pataje risk lan yon fason aske pou nou kapab grandi, ale pi lwen nan STEPN. Donk, se sa n ap fè jodi a. M pa vle videyo a twò long, byen ke se 1 èdtan de mach, 1 èdtan edmi de mach ke m genyen. Donk, sa vle di m gen anpil enfòmasyon ke m ta pataje, men m ap kite li la. So, n ap pataje lòt enfòmasyon nan lòt videyo. Alright, nou se STEPN 10 Haiti. Let's go!